Mesye Paul Antoine Bien-Aimé, ministre de l'Intérieur et des Collectivités Territoriales, Mesye Marc M. Présumé, le délégué départemental du Nord. Nou pran plezi jodi a pou nou òganize aktivite sila a. Tankou nou tout nou konnen depi kèk jou e jodi a ankò nou te di li, se yon aktivite n ap fè pou nou menm kòm majistra, otorite konsène, nou bay pozisyon nou sou kesyon refòm konstitisyonèl la. Nou gen komite pilotaj e konferans nasyonal ki soti yon dokiman, alò, le gouvernement ki te bay komite pilotaj misyon pou yo travay sou kesyon refòm konstitisyonèl. Nou felisite travay komite pilotaj la tou dabò. Men answit, nou deplore pou paske travay sa fèt nou menm kòm majistra, m pa vle pale nan non kazèk, kazèk delege de vil etc. Men nou menm kòm majistra, nou pa t konsilte pou nou bay kisa nou panse, kisa nou swete ki fèt. Bon, se vre ke nou pa t konsilte tout o depa, men komite pilotaj la, li bay on delè de 2 mwa pou tout aktè ak sektè konsène kapab reyaji. Pou rezon sa a, nou la jodi a, nou di nou menm kòm AMNÒ, fòk nou pran responsabilite nou. Nou menm kòm FENAM, fòk nou pran responsabilite nou pou nou di, pou nou gade ansanm dokiman an, answit pou nou di men kisa nou dakò, men kisa nou pa dakò e fè pwopozisyon pa nou. Pou rezon sa a, nou reyini la a epi nou kontan akeyi minis Paul Antoine Bien-Aimé e son ministè pou nou kapab bwase lide. Se yon privilèj pou nou nan Nò lan lè nou gen minis lan ki vin patisipe ak tout ekip lan. Se yon privilèj pou nou pou n gen FENAM. M pa kwè lòt depatman yo ap gen tout okazyon sa yo, men le Nò depi ki depi se nou toujou gen bon ti chans an nou bò kot an nou lè nou gen minis la ki vini, Madam Lochard, delege depatmantal, le prezidan de la FENAM, le prezidan de l'AMSUD, etc. Nou pral brase lide. Nan tout peyi nan mond lan, konstitisyon se enstriman jiridik ki defini fòm Leta ak mòd òganizasyon Leta a. De fondasyon Leta Dayiti, 1804, pou rive jodi a, nou gentan konnen 23 konstitisyon. Sa deja yon agiman pou montre kòman peyi a ap viv nan enstabilite san parèy. Nou tout konnen ke tout kote genyen enstabilite, nou pa ka pale de tout peyi ki gen enstabilite, nou pa ka pale de devlòpman. Dènye konstitisyon nou genyen la a, se konstitisyon 1987 la. De 1987 pou rive jodi a, sa fè 38 lane. Kote nou ye ak konstitisyon 1987 la a jodi a? Apre 38 lane, an majè pati, konstitisyon an pa janm aplike. Èske konstitisyon 1987 la ki pwoblèm nan? Oubyen èske se volonte politik ki pa janm genyen reyèlman? Sa ki enpòtan jodi a, 38 lane apre, èske nou ka aplike konplètman Konstitisyon 1987 la? Oubyen pa genyen nesesite pou gen revizyon nan Konstitisyon an? Konstitisyon 1987 la trase fason pou amandman fèt. Men, lè nou konsidere pwosedi ki trase pou koreksyon pote, ke se ta nan amandman, ke se ta va vini ak yon lòt konstitisyon tou nèf, se gade kòman nou menm, kòm dirijan responsab, dwe jwe wòl avangadis pou prezève aki demokratik yo. Travay nou pral gade sou avan pwojè komite pilotaj la pral pèmèt nou gade ansanm, 1, kisa nou ka kenbe k ap pèmèt nou prezève aki demokratik yo? 2, ki dezakò nou ka genyen? 3, ki pwopozisyon nou menm kòm sitwayen e kòm dirijan nou ka fè? Yon lòt fwa ankò, m di nou tout mèsi pou prezans an nou. Nou pral pase ti tan ansanm nan refleksyon e nou pral, jan m te di nou tout o depa, nou pral pote pwopozisyon AMNÒ bay FENAM, e FENAM li menm, li gen pou li mache ranmase tout pwopozisyon depatman yo pou nou voye ale bay komite pilotaj la. M ap fini ankò pou m remèsye minis lan ki non sèlman bay mwayen pou aktivite sila yo fèt, men answit deplase pou vin prezan, sa montre ke vrèman li pran sa an chaj. Mèsi minis, mèsi tout moun. Reponn a envitasyon Prezidan Zigi pou m te vini sipòte AMNÒ nan demach ke FENAM inisye avèk apui Ministè de Lenteryè pou te fè yon konsiltasyon nasyonal sou avan pwojè konstitisyon an. Paske nou te panse ke kolektivite yo te dwe konsilte, malerezman yo pa t konsilte, men kòm komite a akòde yon mwa pou yo fè konsiltasyon, ministè a deside sipòte kolektivite yo nan demach sa a, nou remèsye li, pou nou gade kòman nou te kapab abouti a yon tèks plizoumwen akseptab e fè dwa kolektivite yo pase, paske depi 87, tout moun te kont reyendistriyalizasyon, men nou trè lwen de objektif la. E nou swete pase yon trè bon moman avè nou la a jodi a. Pa gen anpil tan ankò, e fòk minis lan pale, fòk nou fè atelye yo sitou. Men nou konnen gen yon moun ki vrèman ede anpil nan aktivite sa, se Jude Senatus, ke nou salye kanmenm, ki ede sa fèt, e tout lòt militan desantralizasyon ki kwè ke se enpòtan kolektivite yo konsilte, paske twòp bagay di nan konstitisyon an kòm nouvote, alòske nou pa t konsilte, nou pral gade kòman n ka mete yo an èv, si yo ka mete an èv, kisa k dwe korije, e remèsye komite a tou ki fè travay pa li nan nivo pa li. Kwè ke jan m te di talè, nou pa bezwen krache sou yo, gade sa ki posib, sa nou panse ki ka bon pou peyi a, paske mwen kwè ke tout Ayisyen ta kontan Ayiti chanje. Mwen kontan jwenn opòtinite avan moun patisipe nan yon konstitisyon, nan yon deba, kote ke m kapab pote yon ti kal kontribisyon sou aspè desantralizasyon an patikilye, ki se avni peyi a. Ayiti pa pral okenn kote si pa gen desantralizasyon. Pa gen okenn kote nou prale toutan nou pa deside definitivman dekonstwi le mythe Pòtoprens. Mèsi anpil, bòn patisipasyon.